tande yon pwofèt Ayiti konn lave pye moun ak kola, k ap bay pastè tò. Fòk pastè yo kite ti jèn yo pran plezi. E m ta di pwofèt sa, gen bagay k ap pase sou latè, fèmen bouch ou. Paske ou pa gen anyen a revwa a levanjil. Ou pa konn anyen de sa w ap pale. Labib, se pa pastè ki pa vle timoun pran plezi, se Labib ki pa vle sa. Donk, se pa pastè ki mete timoun nan pwoblèm, se Labib ki mande abstinans total. Sa se Labib. Sa li di, ce que Dieu veut, c'est votre santé. Men li pa nòmal. Kòm ou di gon pwofèt an Ayiti, chaje pwofèt Ayiti. Ou pa site non Mackenson, ou konnen si te site non li pa tap dous pou ou. Gen bagay m ta pral met deyò jodi a. Gen de vi prive m pa vle pale de li, paske si w te site non m konnen gen bagay m tap di. Labib, Labib entèdi timoun yo pran plezi. Bib la di o jèn rejwi twa dan ta jenès. Bib la di ap gen jijman pou jwi w ap jwi jenès ou a. Bib la di pa de sèks avan le maryaj. Se sa Bib la di. Bib la pa di konsa pou nou chwazi kiyès ak kiyès fi a dwe ye tou non. Pa gen kote nan Bib la ki di ki di nou dwe vòlè non. Pa gen kote nan Bib la ki di pou fè legliz ou se fidèl ki dwe ba w lajan pou konstwi legliz la non. Èske gen yon pasaj nan Bib la ki di pou konstwi tanp ou se fidèl ki dwe ba w lajan? Èske gen yon pasaj ki di pou fè pwojè w se w dwe fidèl? Pa gen sa yo non. Sa w gen avè m lan vin dwat, Malori. Ou pa gen pwoblèm sè Roselande avè m. Dèyè sa sè Roselande fè a, nou tout ka apiye l, mwen m p ap apiye l mwen menm. M p ap apiye l. E fòk nou trase yon egzanp sou sè Roselande pou lòt jenès la, pou lòt jèn fi yo pa fè l. Se paske se yon pakèt moun koken, yon pakèt blofè, yon pakèt vòlè nou ye, yon pakèt asasen nou ye. Nou dakò n bat bravo. Mwen m gen pitit fi tou. M gen pitit fi tou. M gen pitit fi. E si se youn nan pa m yo sa te rive m t ap aji trè mal. M pa bezwen konn sa moun te pral di mwen menm. Men m ap di nou sa nou twò ipokrit nan legliz. Se si di nou pa ka pa piye l, n ap di l pran kouraj kòmsi se yon erè l fè. Yon moun fè yon gaf konsa epi n apiye l pou sa. Se paske n gentan konn se yon pakèt vòlè nou ye nou pa vini. Gon pakèt moun k ap di èske pa legliz m genyen, èske m gen pwoblèm ak pwotestan. M gen legliz tou, men m gen limyè. Gen qu'est-ce qu'on appelle legliz et limyè. Wi m gon legliz men m gen limyè sou mwen. M pa pral fè l menm jan avèk nou, m p ap vòlè, m pa pral bay moun manti. M ap di verite a jan l ye a. Nou menm se manti sèlman n bay. M jèn fi nan legliz mwen, m pa ka entèdi yon jèn fi renmen, li fè chwa l. Si yon jèn fi vin legliz mwen avèk yon rastamann, se nòmalman pou m di l m dakò. M pa ka di l se yon frè legliz la pou l pran, m pa ka fè chwa pou li. Si m ba l libète pou l renmen, m pa ka di ak kiyès pou l al renmen. Ou twouve sa serye? Pou m di l se yon moun legliz. Se li menm ki pral konn dimansyon l nan Bondye pou l konn ki moun li dwe chwazi. Chwazi moun kè l vle. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Si se moun sa kè l vle, m pa ka entèdi l li. Jodi a, sè Roselande fè yon gaf, m se sèl moun legliz ki p ap apiye l. E m p ap kore l ladan l ditou. E m p ap al nan liy nou an. E lè m pral di m tout moun ka fè yon erè a, m ap dakò tout moun ka fè erè wi, men nou pa ka pran kouvèti pou n ap fè betiz. Mwen menm m p ap fè l. M pa vle nou pran kouvèti levanjil, nou mete dra sou nou pou n fè pou n vòlè, nou pran dra levanjil, kòmsi nou se yon moun sove, yon moun jip anba pye, nou pa met pèmanant, nou p ap met pèmanant, nou p ap met zanno, nou p ap met fo cheve. Sa se dezyèm pati videyo a. Pastè Malory, sè Roselande gen mennaj, li gen fiyanse. On fi pa ka gen fiyanse pou l ap twonpe mennaj li avèk on lòt moun pou n rele sa erè. Se pou n di, frè legliz la yo kofre l anba l la, se pa li l renmen. Sè Roselande te sipoze gen lekouraj pou l di frè a, m pa ka avè w, m ap pran on lòt moun men ki stil de moun ke m renmen. Se pa di m di sè Roselande pou m di sè Roselande ka pran plezi l, ke l pa ka pran plezi l. Wi sè Roselande gen, li jèn. L ap travay nan yon radyo, li fini lekòl, li ka fè tèt li plezi. Men kesyon nou kenbe yo an kaptivite, n ap di yo sa Labib di, Labib te di sesi, Labib te di sela, Labib te di sela. Tout moun pa ka obsève Labib non. Tout moun pa ka obeyi Labib. E pwoblèm ki vin rive n avèk sè Roselande se paske nou fè l konnen sèl bagay ki pi grav nan mond lan se fè bagay. Pandan n ap pale moun mal, n ap vòlè sa moun posede, n ap pran afè moun, nou tripotay, nou lang long, e nou met nan tèt li fè bagay se bagay ki pi grav ki egziste, l oblije kenbe sa yo. L oblije ap fè yo an kachèt. Se sa k vin rive l la wi. Kòman nou konprann ke m wè, m wè, m wè kretyen ap di Sè a son erè l fè, nou pa ka lapide l. On fi gen mennaj lap twonpe mennaj li epi nou di rele sa erè? On fi ap twonpe mennaj li avèk on lòt nèg epi n rele l erè. Sa se yon desizyon byen planifye, sa pa yon erè. Si se te ame fiyanse l, sa yo t ap pase, m t ap dakò se yon erè si se te fiyanse l wi. Si se te mennaj pa l, moun ki te avè l, moun ki nan vi l la, se avè l sa yo t ap rive, m t ap dakò se yon erè wi. Men kòman ou konprann yon fi ap twonpe fiyanse l epi nou rele sa erè? Nou mechan mesye, nou ipokrit twòp moun legliz. Mwen menm m pi gwo, mwen menm m gwo legliz e pap menm jan avèk legliz nou fè yo. Mwen m pa vin vòlè, m vin pote limyè, m vin fè moun eklere. M pa vin la pou m vòlè. Dayè m pa fè legliz a lajan moun, m pa konstwi legliz ke m pran kòb moun pou m konstwi legliz. M fè legliz avèk kòb mwen. M son spiritualiste, m travay, m ede moun jwenn kòb pou m fè. M pa vin mande moun vin ede m fè sesi, vin ede m fè sela. M pa vin vòlè nan legliz. Se nou menm se yon pakèt vòlè nou ye, se sa k fè nou fè koripsyon an konsa, e nou k konwonpi moun yo, se nou k koz tifi a fè sa wi. E se paske l pa gen libète k fè l kenbe videyo yo pou l ka gade l pou kò l wi. E libète l pa gen wi. Sa yo zòt pa fè erè. Si w pa konn sa k erè a, si se t avèk mennaj li, m se grenn moun ki te pral chache l kote l ye, ba l moral, remoute moral li, se fiyanse l, se mennaj li, sa ka rive l te fè videyo l, sa pibliye pa erè, se fiyanse l. Men kòman w konprann ke on fi ap twonpe mennaj li nou rele sa erè? Nou mechan moun legliz. Moun legliz nou mechan. E jodi a m wè nou vòlè vre. Nou mechan anpil. Jodi a m ba nou legen. E jodi a m wè nou vòlè vre. Ou genyen yon jèn fi ki rele Roselande Belony. Se yon demwazèl ki vann tèt li kòm etan yon bon ti kretyèn, ki anime emisyon, ki ap pale de la moralite, k ap, ou konprann, k ap oryante jèn, konseye jèn sou konpòtman pou yo genyen, etsetera. Bon, deja ou dakò se kòrèk. Piske kanmenm l'éducation par les pairs se youn nan meyè edikasyon k genyen. Sa vle di kisa? Sa vle di ke lè se moun nan menm jenerasyon avè w k ap fè w pran konsyans de konpòteman pou ta genyen, e m panse ke s on bagay ki ekstrèmeman enteresan. Ya, ok? E sa mache, e l mache nan nenpòt ki peyi. Dakò. Mentnan, sa k vin rive, se ke La nouvelle c'est que ou genyen videyo kote demwazèl la dans des ébats sexuels e ki pran lari. Bon la ankò ekout se pa premye fwa videyo moun pran lari. Chak moun m ta ka di jwi de seksyalite yo jan yo vle, jan yo swete l, jan yo kapab, etsetera. Men mentnan, m ap di nou, se pa, se pa, alò, nou konnen mwen menm, apwòch pa m toujou pedagojik, oke. Skandal la fèt, se pa paske videyo Roselande pran lari. Se pa pou sa non, skandal la fèt. Skandal la fèt se pou omwen 2 bagay. Dabò, paske se pa paske Roselande t ap vann tèt li kòm yon bon ti kretyèn, epi l ap konseye jèn, epi ou met lan tèt ou ke li pa lan sèks. Non, eskize m. Konprann byen, se pa paske li ap fè emisyon sa a epi ou deside ke, a non, non, nan ka sa a li se yon modèl, li pa nan sèks, non, pa gen anyen ki di sa, non. Ok? Men, skandal la fèt pou 2 rezon, mwen di. Dabò, paske e Sè Roselande, antanke kretyèn, li genyen yon fiyanse, selon sa ki di, mwen m pa konnen si l gen fiyanse a vre, kiyès ki fiyanse l, ekout, m pap menm rive la, ok, bon. Mentnan, la ankò, se pa paske l gen fiyanse e ke l ap fè sèks, non, se pa sa pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan, selon sa ki di, m di byen, selon sa ki di, Sè Roselande di fiyanse a nou pa ka lan kenn rapò seksyèl pazavan ke nou marye. Ok? Nou pa ka nan ankenn rapò seksyèl pazavan ke nou marye. Men sa ka rive. Bon, te gen pakèt jèn ki te konn kenbe, a n gen n pa ka kenbe a. Bon, te gen yon pakèt jèn ki pa janm al nan afè relasyon seksyèl pazavan ke yo marye non. Ok? Pazavan ke, pazavan ke, ke yo marye. Gen de moun konsa, gen de bon, gen de moun konsa ki deside y ap kenbe tèt yo. Ok? Yo p ap, yo p ap kite ankenn gason konnen yo, pazavan ke yo marye. Men gen de moun ki ka fè sa, poukisa, poukisa l pa posib? Bon, mwen menm m mèt voye flè a pou tèt mwen, mwen menm madanm pa m. Ok? M se premye moun ki te konnen l tou. Ok? Li te kenbe tèt li. Li te gen, enben li te gen yon mennaj avan wi. Men li te di mennaj la non. Li te di mennaj la non e m a pral fè sa avèk moun m ap marye a. Enben li te kenbe. Ok, sa vle di se pou montre nou ke li posib. Bon m di m jwenn li. Sa vle di ke gen lòt moun ki ka jwenn li tou. Ok. Men gen yon pakèt ti jèn la ki vyèj toujou wi. Malgre ki genyen 23, 24, 25, 26, m konn moun ki gen 27 an ki vyèj wi. Ok. Asireman gen moun pi gran toujou wi. Donk sa vle di ke li posib. Alò gen li pa posib la. Li posib. Mentnan, pwoblèm nan se paske Manzè Roselande al fè sèks la avèk yon moun ki pa fiyanse a. M pran egzakteman an fonksyon de jan enfòmasyon yo sikile a. Konprann byen. Donk sa vle di ke non sèlman manzè Roselande ap fè fònikasyon, paske li kenbe nan tèt li kòm kretyèn, gon prensip li vle respekte, l a pral antre nan relasyon seksyèl avèk mennaj li oubyen fiyanse l lè yo fin marye. Dakò? Men kounye a, antretan, manzè Roselande ap fè sèks avèk on moun ki pa fiyanse a, ke yo prezante ofisyèlman. Sa vle di ke manzè Roselande gen on fiyanse pou l marye, epi l gen on mennaj pou l fè sèks. Se sa k rive la wi. Kounye a, sa k rive Roselande, se ke lè on moun ap gade e les ébats sexuels de Roselande, enben, se pa on novis. Ya, e pa on novis. Gade, zanmi sa a gen bon ti eksperyans nan men l. Enhen, sè Roselande gen bon ti eksperyans nan bagay yo. Donk, otomatikman, ou wè sè Roselande, ou wè elle n'est pas née de la dernière pluie. A wi, sè Roselande konn mezi bagay nan bagay yo. Oke? Mentnan, fò sè Roselande konnen depi w lan videyo, a nenpòt ki moman videyo ka lan lari, sonje sa, sonje pati sa. Oke? Mentnan, gon pakèt sikonstans ki ka fè videyo pran lari. Nou pa bezwen enimere yo la, ou konnen yo deja. Men ankò yon fwa, mwen di nou, se pa paske videyo yo pran lari ki fè skandal. Se videyo kiyès ki pran lari. Se pa videyo an swa. Ekout, ban m ban nou egzanp. Gon seri de atis m wè sou rezo la, si se te videyo ki te pran lari, epi tout moun t ap jis di kèt, waw, waw, waw. Men li pa t ap yon nouvèl, paske te gen, bon, gen moun ki te, anplis de moun ki t ap met nan tèt yo ke, a pa grav monchè, nou te ka atann nou a sa a nenpòt ki moman, men gen de moun k ap rete kwè ke gen de videyo ke w wè ki sòti nan lari, se moun yo ki mete yo deyò ankò pou yo fè bòz, paske l ap rapòte yo anpil lajan. Ya. Moun yo gen dwa ke, mwen m konnen de moun ki sou rezo, ki fè de skandal seksyèl kareman, epi moun ap reyaji, moun ap reyaji, men se aprè lè m al fouye, m rann mwen kont ke se moun yo ki antann yo pou yo fè skandal la. Yo dakò y ap mete bagay la deyò, antre yo, yo antann yo paske gon kòb k ap fèt ladan l wi. Ou konprann? Ou menm pòdyab, w ap pran bagay la o premye degre. Ou konn wè pa egzanp fi a entèvni, l ap kriye sou rezo, men teyat wi, teyat li ye wi. Genyen k ap denonse moun ki fè sa, ou menm pòdyab ou pa konnen ou tonbe ap noble moun nan, epi se aprè w al dekouvri ke moun yo se antant yo yo te fè, y ap fè sa menm. Yo dakò mete tèt yo an relyèf a tout figi yo, a tout pèsonalite yo, ryenk paske gon kòb ki pral fèt nan bòz sa a sou rezo yo. Oke? Enben gen tout bagay sa yo k ap regle. Men vrè bagay yo repwoche sè Rosanne, pa paske l fè bagay, m di n sa. Se ak kiyès l ap fè l la. Odela de videyo a k sòti a, dakò, ki fè eskandal la, men m di nou vrè eskandal la, se paske li p ap fè l avèk moun pou l ta fè l la, l ap fè l a yon lòt moun. Anplis ke moun sa pou l ta fè l avè l la, li di moun sa, li mete l nan yon plaka, li di l li sere w la. Nou konn wè se gason k konn fè sa. Gason pran fi a, li mete l yon kote, ou konprann, epi l ap pareze, l ap penpennen nan lari a, ou konprann? Epi l di w, monchè, m kite ti kòmè sa la, se pou m marye, etsetera. Men sa se Roselande ki fè l. Li kite fiyanse a la, epi l al relaks avèk yon lòt zanmi. Oke? Epi gon jou k pa pou sè Roselande. Gon jou k pa pou sè Roselande, epi bagay la. M pa bezwen konnen kijan l fè sòti, ke, bon, sa pa menm enterese m. Oke? Men se sa. Oke? Men mentnan, pil reyaksyon ke m wè yo, pa bliye ankò yon fwa, gen moun k ap pran plezi nan fè buzz la. Moun k ap kritike sè Roselande paske li fè sèks la, ou jis pa serye. Non, ou jis pa serye. Oke? Fè sèks la se yon chwa ke l ye. Chak moun ka deside viv seksyalite l jan l konnen. Fè sèks la se yon chwa. Ou pa bezwen kritike fi a paske l fè sèks. Li gen 21 an, li pral gen 22 zan. Li gen laj pou l fè sèks. Ou pa ka di l pa fè sèks si l vle. Oke, ou pa ka di l pa fè sa. Oke? E la ankò, lè w di l pa fè sèks avèk yon lòt moun, etsetera, la ankò, fò w trè pridan. Paske nan nou k ap tande m la, m pa konn sa pousantaj la ye ki gen yon sèl moun nan vi nou. Nou tout k ap tande m la, m pa konn konbyen nan nou ki gen yon sèl moun nan vi nou. Ni fi ni gason. Men nou se premye moun k ap jije l paske l gen yon lòt nèg. Oke? Tout pwoblèm nan se paske videyo pa nou poko soti. Anpil nan nou m wè k ap choute la, k ap kritike, k ap voye monte. E videyo pa nou poko soti. Jou pa nou an poko rive. Men jou videyo pa nou an soti, e sèl mwen k p ap sezi. Paske m konnen sa n ap fè a, se jis nou pran plezi nan, depi se yon lòt bagay la rive, pito depi se lòt la, ou konprann? Nou chita la n ap frape, etsetera. Se sa l ye. Men, sèl sa m ka di sè Roselande, mwen m p ap jije sè Roselande. M ta jis di sè Roselande, malerezman, kèlkeswa sa w ap fè a, verite a p ap ka kache. To ou ta, to ou ta, li te aple pou yo te dekouvri l. E sa l ye wi, sè Roselande. To ou ta, sa w fè a, li te dwe pran lari. Sa di ke menm si se pa konsa moun te vin konnen l, men zanmi an ke w fiyanse avè l, ann di misye pral marye avè w, li te ka deside fè skandal la lè l kwaze avè w, kounye a lè nou pral fè tou lè bagay. Kounye a sa w ta pral eksplike l? Sa w ta pral eksplike l? Ki fè se konsa w ye? Sa w ta pral eksplike l? Kounye a, pwobableman, si zanmi an se yon bon ti frè pwotestan, pa etone w gen dwa gen yon pastè ki deside ki di misye l oblije rete a fi a. Ou konprann? Nou p ap fè eskandal, n ap, ou konprann, mare bagay la la, etsetera. Sa ta ka rive. Men zanmi an te gen dwa pa gen fyèl non, paske sa depann de ki sakrifis zanmi an te fè. Si zanmi an nan voye pye l agoch, voye pye l adwat, etsetera, bon, li te gen dwa vini, se chòk la te gen dwa mwens. Men si misye li menm t ap konsève tèt li vre, il est puceau, epi l kenbe tèt li pou sè Roselande, enben, lè l gade l te panse se sè Roselande li pral jwenn, li jwenn manzè Roselande. Bon, ò se sè Roselande li te renmen. Li pa oblije dakò ret avèk manzè Roselande ke l jwenn nan. Non, li pa oblije. Ok? Sa vle di ke ou gen dwa gen yon imaj w ap vann, ou gen dwa gen anpil tan w ap vann yon imaj. Jou pou yo dekouvri w la, yo bezwen yon sèl aksyon pou yo dekouvri w. Epi sa w tande a, se li ki tou avili w la. Ok? Men kounye a, atansyon wi. Zanmi sa a ta gen dwa rive lè l fin marye a manzè Roselande, y ap poze pwoblèm nan. Men, m p ap etone ke manzè Roselande gen dwa tonbe kriye, jis lè sa a l ap di l gon bagay li pa t janm eksplike l, etsetera. Manzè Roselande gen dwa lage l sou do yon vyòl wi. M konn plizyè fi k fè sa wi. Plizyè fi k nan tout afè yo. Epi, lè yo rive yon kote, kote y ap eseye defann tèt yo, yo eksplike ke se yon moun ki te vyole yo lè yo te piti, se yon sesi, se yon sela, tonbe kriye, epi ou menm ou konprann, konpasyon pou yo. Men m al dekouvri nan kad yon ankèt ki mennen, nan ka m ap pale nou an, e pa t vre non. Pa t gen afè vyòl vre non. Se te fi a ki te nan tout afè l, etsetera. Men ou konn ki enkonvenyan sa poze? Se ke gen anpil jèn fi vre sa rive yo. Efektivman, gen de moun nan fanmi yo ki vyole yo pandan yo te timoun, etsetera. Men lè w gen de ka kote moun yo bay manti sou vyòl yo, ou vin oblije pa remete an kesyon non, men vin pi pridan pa rapò a yon senp deklarasyon ke yon moun fè pou l denonse yon vyòl. Sa k rive la tou wi. Sètadi, an tout sikonstans, ou pa ka jis resevwa yon mesaj epi ou jis rete w ap voye monte. Gon minimòm dapresyasyon pou fè de sa w resevwa a. Ok? Men kounye a, sa pral pèmèt ke w deside èske w ap tranche nan tèl sans oubyen nan tèl lòt sans. Men sa mande analiz. Anpil fwa, anplis de analiz la, sa mande ankèt. Paske se trè fasil e se two fasil de jis balanse yon bagay, paske tou senpleman ou jis tande l. Non. Men kounye a, e zanmi sa a, fiyanse a te gen dwa rive, l aksepte l wi. L aksepte marye a sè Roselande, yo fè lune de miel yo, e okontrè se li menm ki la k ap konsole sè Roselande, bagay konsa, se paske mwen, de tout fason lanmou pi fò, etsetera. Gen dwa e nèg sa a k soti pou l konvenk li, etsetera. Sa ta ka rive. Sa ta ka rive. Men konsa tou sa ta ka rive ke misye deside l di non, negatif. Men gen dwa, jan l sòti a tou, gen dwa se yon okazyon, yon bon okazyon zanmi an genyen pou l lage pye l tou. Paske gen dwa gen yon moun ki te di, a, fò w pridan avèk sè Roselande, wi, ou konprann? Men zanmi an gen dwa tèlman damou sè Roselande, kèlkeswa sa yo vin di l, l ap di se zen. Epi l p ap pran ladan l, li p ap menm tande moun k ap vin rakonte l sa. Epi, ou konprann, li gen dwa menm lènmi avèk de moun paske yo vin pale sè Roselande mal. Enhen, yo rayi li, yo rayi l pou vijinite li. Misye gen dwa di sa, wi. Enhen, m konnen, m konnen nou, wi. Nou rayi l, m pa t panse m ta jwenn yon fi vyèj. Epoutan zanmi an nan domino a, e twa devan yo, patwon. Poko vyèj non, twa devan yo. Se kou w pran ou konnen. Enben gen anpil moun konsa. Gen anpil moun konsa. Gen de bagay ki gen dwa kòmsi deranje w. Sa yo rele body count. Kantite moun ke w sòti avè l. Gen de nèg pa egzanp ki prefere pa pale de body count avèk yon fi. Poukisa? Paske se chokan. Gon fi w avè l, gon kantite de moun li pase nan vi l, ou ka rive yon kote bagay la ba w tèt fè mal. Chak lè w panse kantite moun ki monte sou vant fi sa, w di ko manman. Pwobableman gen de fi ki pral di w wi men e ou menm, wi men atansyon, yo toujou di w sa, yo di w gason an ap bay, ou menm se resevwa w ap resevwa. Konprann byen wi, ou menm se resevwa w ap resevwa. Li, nou pa pral fè kòmantè sou sa, men nou antann nou ke l diferan. Men, sof ke an matyè denèji, li pa twò diferan. Poukisa? Paske lè w antre nan relasyon avèk yon moun, nou pataje dè zenèji. Wè, ke se swa ou menm, ke se swa moun nan. Wè, nou gen dè zenèji ke nou pataje. Ou bay enèji, ou pran enèji, etsetera. E anpil nan nou manke pridan pa rapò a kesyon enèji yo, jisteman. Bon, mentnan, m te pran sa kòm pretèks paske Sè Roselande pa ka anpeche ke yo pale de li sou tout rezo, etsetera. Men kite m di nou, men èske se yon rezon pou nou lapide Sè Roselande? Kòmsi atake legliz li, atake, èske sa se yon rezon? M pa kwè non. M pa kwè non. Jezi te di lòt la, men moun ki pa peche a, voye premye kout wòch la. Jodi a m panse ke Sè Roselande menm jan a nou tout, nou tout fè gwo peche nou. Nou tout fè de bagay pwobableman ki pi grav ke Sè Roselande. Jodi a se dosye Sè Roselande nan k pran lari. Se videyo sè Roselande yo ki sòti. Men, konbyen nan nou la k ap tande m, medam, ki pa gen yon lòt nèg? Leve men nou m wè. Hein? Men nou menote. Èske nou konprann? Si nou onèt. Konbyen nan nou, pa egzanp, ki gen mennaj, ki gen fiyanse epi k ap fantasme sou yon lòt gason? Hum? Anpil nan nou. Anpil nan nou. Ok. Men tout satisfaksyon nou se ke bagay voksal nou yo pa pran lari. E avantaj sa nou gen sou sè Roselande, voksal pa nou yo pa pran lari. E sa k fè n ap pede ponpe a. Men atansyon, en, lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w a la tranp. Kote y ap plimen kodenn, poul pa ri. Kote y ap plimen kodenn, poul pa ri. E m panse ke jodi a, ekout, sè Roselande nan yon sitiyasyon delikat, psikolojikman li l ap trè afekte, e nou konprann sa, se nòmal. Li bezwen yon bon asistans psikolojik. Ok, tout n'est pas fini. Tout n'est pas fini. Bon, ekout, menm si pa egzanp, ann ta di fiyanse a ta prè pou ke li kontinye. M pran ipotèz sa. E se sè Roselande ki pou trè pridan pa rapò a fiyanse a. Poukisa? Paske menm si misye ta renmen w anpil, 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 si w al kontinye yon relasyon avèk li, videyo sa a pral sèvi frèt pou kale w. Petèt ke w pral di m wi, men e si yon lòt moun pral rankontre tou, etsetera. Non, m ap pale de moun sa a li menm. Paske moun sa a, blesi sa a, se yon blesi ouvè ke l ap rete pandan anpil tan pou zanmi sa a. Ok? Se yon blesi ouvè. Nan ka sa a, m panse ke olye ke paran yo ta reyaji de manyè trè, trè iresponsab. Ann ta di w deside a ou mete l deyò, ou mete ti pèben, ti penbèch sa a deyò, oubyen, non men, fò l gon kote, ekout, eskize m, valè peche w fè, ou mande Granmèt la padon, ou met ajenou, etsetera. Men fò l gon kote, Roselande gon kote li sipoze ka vini, li sipoze gon sipò. Dabò, li ka bezwen yon sipò espirityèl, li gen dwa bezwen konfese, mande Bondye padon, eskize l, m pa konnen. Se piske li nan, se yon rityèl ke li ye. Men dezyèmman, ekout, se, Jezi pa p vini pou moun, pa vini pou moun ki pwòp yo. Donk, kiyès ou ye pou w deside pou w kondane l nan sans lan? Non. Paran l sipoze ba l yon asistans psikolojik. Paran l sipoze ba l yon asistans psikolojik. E kounye a l bezwen yo. Zanmi manzè Roselande sipoze ba l yon asistans. Oke? E sa ta etone m ke l pa gen ankenn zanmi ki te okouran l t ap fè sa yo. Chak moun gen yon bon zanmi. Pastè legliz li pa sipoze ap matrake l, masakre l, non. Li bezwen asistans. Nou ka toujou sèvi avèk sa k rive a pou nou fè yon mesaj pase. Trè sètènman, premye ekskiz la, se pral, se Satan. Premye moun yo pral kondane nan sa, e Satan. E Satan k monte l, se yon movèzespri k monte l, etsetera. Konnen, sa di, nèg ki gen pi bon do nan ka sa yo, e toujou Satan. Nou klè. Men nan ka sa, sa m vle di, mwen vle di sè Rosanne bezwen asistans psikolojik. Ou konprann? Dabò pou l konnen ke, bon, sa k rive l la, se pa, kòmsi m ta di w, se pa la fin du monde, se pa premye moun sa rive, se pa premye vè k kraze nan resepsyon. E, wi, sa k rive a trè grav, etsetera, men anpil nan nou, pou m pa di nou tout, nou fè de bagay ki ekstrèmman grav, pa nou yo poko pran lari. Kounye a, fò l konvèti tèt li, fòk kounye a l gon repli, trè sètènman, m pa mande pou ke li parèt la, vin ekspoze l, vin di wi, wi, men mwen m fè l, m fè l nèt, non, se pa, e pa sa. Gon mizik konsa nan lari a, li fè l, li fè l nèt. Donk, se pa sa m mande. Men omwen m panse ke li bezwen asistans, yo di l ke bon, l oblije fè yon repli. Demen maten, li pa ka nèk rete, l parèt nan televizyon, li kontinye fè emisyon l. Eskize m. Non, men fòk li, paske le temps peut guérir de certaines choses. Donk, a se moman la, li kapab fè yon repli, ok, li bezwen asistans, etsetera. Mentnan, m pa konnen, yo gen dwa menm rityèl pwotestan an nan legliz li, yo fè yon priyè espesyal, yo bagay, etsetera. Ou konprann? M pa konnen. Yo ka fè, yo ka toujou fè sa, paske fò w ede l, fò w ede l. Se pa lage pou lage l nan yon pwi. Fò w ede l nan moman, e pa lapide pou lapide l. Kiyès nou ye pou n lapide l? Men la, l bezwen ke w ede l. Oke? Epi, vwala. Aprè sa, m ba w garanti, genyen yon lòt nouvèl k ap ranplase Manzè Roseland. Se sa l ye. Yon lòt nouvèl k ap pral ranplase Manzè Roseland. Mwen menm, se konsa m t ap abòde kesyon an. Men an tout serenite, san emosyon, etsetera. E m konprann chòk la pou paran yo, paske pa bliye paran yo tou, yo tout osi responsab tou, paske e pwobableman se liy ke yo te eseye ba li a, paske anpil jèn fi pa gen ankenn moun pou yo pale non, yo pa ka pale a pèsonn non. Mwen menm, m konn gen de jèn fi k ap eksplike m de bagay. Dayè, je di terapi, mwen di nou gen de konfidans de fi fè m, menm pale m pa pale yo nan radyo. Oke? Gen de bagay ekstrèmeman sansib e oze ke de gason avèk fi pataje avèk mwen pou m ka konprann sijè yo, reyalite yo nan je di terapi. M pa fè sa. M pa fè sa. Men, mwen menm, mwen ba yo konsèy pa m, an fonksyon de konpreyansyon m de sa k ap pase a, de sa y ap viv la. Pou m atire atansyon yo sou de bagay. M pa pran pòz kòm donneur de leçon, kòm nèg ki pral voye premye kout wòch la. Non, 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 non. Mwen tande l, mwen abòde l, men de maniè imèn. Paske nou se moun. Sa k rive w la, li ka rive yon kantite de moun. Jodi a, se pa w la ki merite ke w abòde paske w santi w ap toufe avè l, ou pataje l avèk mwen. Men gen anpil moun ki nan sitiyasyon pa nou. Poukisa ekout la konsa? Se paske tou senpleman gen de moun ki retwouve yo nan sijè yo. Anpil fwa gen de bagay ke m ap analize, gen de moun ki di, Mesye Numa, se de mwen w ap pale la wi. Se bagay pa mwen w ap pale la wi, djèb la. Gade de pwoblèm. Se bagay pa mwen w ap pale la. Mentnan, a se moman la, m di, bon, oke, m konprann, men, ekout, men kijan m t ap abòde l. Rejte demwazèl la, se pa meyè solisyon an. Paske lè sa a, sa pral rive ke, ann di, pou yon rezon ou pou yon lòt, gen yon bagay ki rive, li fè tèt nou mal, etsetera, kijan w pral santi w? M konprann sa, m konprann ke w gen dwa santi w trè afekte, fanmi an afekte, manman, papa, frè, sè, dakò, kolaboratè, kolaboratris, etsetera. Men èske n konnen ke gen de moun ki gen dwa pa etone ditou? Paske gen de moun ki te gen dwa ap fonksyone avèk sè Roseland, ki te konnen se manzè Roseland deja, wi. Yeah! Paske jan zanmi sa ap enjoy la la, ou panse se kòmsi m ta di pa gen pèsonn ki okouran de sa, etsetera. Ok? Donk, eskize m, donk, kounye a, ankò yon fwa, m ap di nou pou kèlkeswa rezon an, mwen kondane tout moun, pou kèlkeswa rezon an, ki deside mete videyo moun deyò de bagay seksyèl. Mentnan, diferans ki genyen nan ka sa a, si pa egzanp, ann di se zanmi fiyanse a pa egzanp, ki ta koz ke videyo a pran lari, etsetera, la colère, sur le coup de la colère, sa ka rive ke yon moun di, ah bon? Paske sa se yon gwo chòk li ye vre wi. Pou yon nèg gen yon fi, mwen di byen, si se jan yo prezante l la, se sa. Pou yon nèg gen yon fi ou fiyanse avè l, li di w nou pa ka al nan anyen, fò n tann nou marye. Dayè, lè w tande yo di w sa, ou oblije prese marye, etsetera. Donk, se pou sa w ap kenbe. Epi kounye a, se sa w vin jwenn kòm rezilta. Anpil, onètman, anpil moun ap difize l. Si li menm li jwenn li, anpil moun ap difize l. Premye reyaksyon an, kòm sous le coup de la colère, etsetera, bagay konsa. Dotan ke ou menm ou pa gen anyen pou wè ladan l, paske figi w pa ladan l, se pa ou menm k ap fè l, etsetera. Donk li vize avili fi a. Ok. Bon, se imen, ankò yon fwa, se imen. Men sa m ap pale a, se sitou lè de moun, pa egzanp, te nan relasyon yo, youn filme lòt, etsetera, epi yo gen yon kont antre yo, epi ou pran l, ou pran videyo a, ou mete l, ou pibliye l. Ou wè sa, sa malonèt, sa mechan, sa kriminèl. Ou wè sa, m pa kwè gen sikonstans atenyant lan sa. Sa se kondanab, se kondane, sa se vrèman avec la dernière rigueur. Sa nou gen dwa fè sa. Nou gen dwa kondane sa avèk la dernière rigueur.